Bonjou, bonswa tout moun mwen yo, mwen kontan ansanm avèk nou. Jodi a nou pa mize twòp, nou senpleman pral fè yon demonstrasyon kòman mwen menm pèsonèlman, lè kremas mwen fin bon, lè l fin byen rasi, epi kòman mwen menm mwen ship kremas yo pou yo ale jwenn kliyan mwen yo. Byen ke m pa santi m byen, m te anvi pataje sa ansanm avè nou paske yè m blese nan travay lan. Jodi a mwen off nan travay lan actually, men mwen pa off nan biznis mwen. Ok, sa n ap gade an la se bouchon, tankou boutèy lan li menm li vin avèk bouchon nòmal li. Men ou bezwen mete sa yo ki pou ka seal boutèy lan. Lontan lè mwen te fèk kòmanse ap vann kremas nan ane 2019, 2020, nan epòk COVID-19 nan, e ke m te konn mete yon tape, m te konn tape tèt boutèy yo pou yo pa leak, pou yo pa kòmsi ranvèse nan bwat lan lè m ap voye yo nan lòt kote. So, apre sa m di, men non, m bezwen fè yon bagay ki pi prezantab, ki pi professional, ki pi prestijye, ki pi modès. Epi m di, bon, vwala. E bon, m achte bouchon sa yo. Lè m fin mete bouchon nòmal la, m mete sa sou li. Li seal boutèy lan. Ok, pa gen yon ti tak kremas la ki ka sòti. Ok, men ou bezwen kòmsi balon chalè, dife pou li kapab kole, pou l ka seal. E ou ka fè l avèk brikè, oubyen ou ka ale nan nenpòt store, e tankou gas station yo, yo konn gen sa. Se bagay nou konn itilize pou nou, se yon sòt de lighter, nou konn itilize pou nou kòmsi bay grill. Ok, yo pa vann chè, yo ka petèt 3 dola, ou ka achte yo, epi ou achte bouchon sa yo. M ap mete link lan nan videyo an sou Facebook, epi sou YouTube mwen, pou nou menm si nou vle. Anpi, nou genyen lebo yo, nou toujou mete, ke mwen menm mwen toujou mete, mwen menm ki design yo pou kò mwen, ki ase senp, kòm bonjour, kòm l'eau à boire. Oh my God, men m pa bon menm, men m ap dekale, li achi. M p ap ba nou manti, li achi maten an la. Ok, paske lè m travay anpil, lè m ap pede lave men m de tanzantan, epi m pa pase lotion, li fè men an vini bagay, epi gan m itilize yè lan, li pa t bon, paske m se yon moun ki alèji avèk gan blan yo. So, depi li gen powder, li fè men m pa bon menm, fò li non powder. So, n a eskize mwen, epi ankò, m blese tou. Tou piti, pa vrèman fò, but m blese yè nan kouto. Lavi chèf pa fasil. Byen ke m gen nenpòt 8 an nan biznis lan la, m ap travay nan restoran, lè m di w sa, se pa yon bagay ki ase fasil ditou. Ok, nou wè jan boutèy la bèl, jan li byen prezantab. Nou sot wè jan m mete bouchon an, jan m ba l yon ti chalè pou l ka seal. Epi ou mete lebo a. Lebo a mwen kreye li nan yon app ki rele Canvas. Ou ouvè yon account epi ou just design it. You just play with it. Epi mwen renmen mete lis engredyan ke m mete nan kremas lan. Byen ke m pa janm ka mete tout, men m mete sa mwen konnen ki enpòtan. Nou konnen gen moun ki lactose, ki alèji avèk lèt. Ou si, tankou pa egzanp, si ou, yes, ou se ayisyen, ou konnen kisa kremas lan fèt. Men si pa egzanp, ou anvi ba yon lòt nasyon yon boutèy kremas, fò moun nan ka li boutèy lan pou l ka wè a ki baz kremas lan fèt. Li enpòtan pou si moun nan gen alèji. Tankou kremas lan, li pa dairy free paske li gen lèt ladan. Si ou lactose oubyen si ou alèji avèk lèt. Ok, nou konnen kòmsi nan alèji, nòmalman nou te konn gen seven type of biggest allergy. Ki te gen tree nut, peanuts, gluten, soy, dairy, eggs, kounye a m kwè yo ajoute sesame seed ladan ni. Men sa vle di, jan m ap di w lan, li enpòtan. Tankou kremas lan, li gen lèt ladan, li gen Nestlé, tout sa yo fè a baz de lèt. Sa vle di, si yon moun lactose oubyen si moun nan, pa egzanp, vegan tou, li pa kapab bwè kremas lan paske li gen lèt ladan, lèt la sòti nan bèt. Moun ki vegan li menm, li pa manje anyen ki an afè avèk bèt. Ou konprann? Ki sòti nan bèt. Ou konprann? So, li enpòtan pou nou fè sa. Nou konnen mwen m pa gen pwoblèm pou m share ansanm avè nou. So, lè m fin prepare kremas mwen, epi kounye a la m mete yo nan box, m gen yon bubble wrap, ou sot wè bubble wrap lan. M gen yon bubble wrap e pou m pase nan boutèy lan, epi m gen papye mete anndan bwat lan, epi tousuit m mete lebo, mete adrès pa m, epi adrès moun nan. So, nou p ap ka wè adrès moun nan, n ap gentan wè, n ap gentan pale yon lòt fwa. Ou kapab petèt ap di tèt ou, bon ok, lè boutèy la fin seal konsa, kòman li ouvè? Ou ka konstate gen yon ti pwent la. Ou ka konstate la, gen yon ti pwent, ou just vire l konsa epi l ap ouvè. So, m pral fè demonstrasyon avèk yon boutèy vid, ok? Paske, men ni, wè, yo anpil la. Wè gen 1, 2, 3, 4, yo anpil. Men ni, wè li. Ou annik fouye l. Ou annik fouye l ladan l. Epi ou just desann li. Ou make sure desann li. Lè ou desann li, wè, li difisil la pou l sòti. Byen ke li poko menm gen chalè dife a, wi, li gentan difisil. So, m ap fè demonstrasyon avèk yon boutèy ki vid. Sa vle di ke m pral gaspiye yon bouchon pou nou. Men, sa pa fè anyen, se moun pa m nou ye, m pa gen pwoblèm avèk sa. Epi, wè la, men ni. Ou just, lè moun nan pran kremas lan, li just wè. Men ni. Anmezi l ap vire li, se konsa papye an l ap sòti sou li. Osi fasil. Men si m te sil li la nan boutèy lan, m te ka tou pèdi boutèy lan, so m just fouye l epi montre nou. Wè li? M pèdi yon bouchon pou nou. But it's okay, I love you guys.